Kòman nou ye timoun mwen yo? Kòman nou ye? Kòman nou pase jounen yo? Bonswa. Kòman nou ye? Byen. Kijan w pase jounen an? M byen, gras a Dye, mwen byen. Kòman sa te ye pou nou? Nou pase l byen. Mèsi, mèsi, mèsi. Nou anfòm? Wi. Ok. Sa nou fè nan lekòl la jodi a? Sa. Ok. Sa. Men nan. Ok. Men bagay, men liv yo. Ok. M fè m bagay, men nan. Ok. Men flè yo. Ok, ok. Men akoyilis, men flè. Ok. On sèl flè, m te wè anpil flè. Ok. Kounya la, men tout Bravo, ok. Men sa pitit mwen an fè jodi a nan lekòl la, Bondye. Oh, mèsi Jezi. Sa. Men sa pitit mwen an fè jodi a. Tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo fè, ok. E ou menm, Woodmason, kisa w fè jodi a nan lekòl la? M fè sa, sa. Ok, kòman sa rele? Sa rele murciélago, sa rele ardilla. Oh, oh, gad de istwa, murciélago, ardilla. Ou te sonje m, Sese? Wi. E vre? Wi. Ok, cheri. Ebyen, e ou menm, Woodmason? Wi. Kòman sa ye? Li byen, wi. Ok. Ok, ebyen. Pa gen, Bondye di depi de twa moun reyini, li la nan mitan nou. Li la nan mitan nou. Nou pral kòmanse yon ti sèvis. Pa gen legliz. Legliz fèmen peyi kote n ap viv la. Nou pral kòmanse yon ti sèvis. Nou pral kòmanse fè yon mizik. Mizik ou ta renmen fè? Men Ose ap touye m. E ou menm Woodmason, kisa w ta renmen fè? Mizik? Mwen m pa nan mizik. M ap kòmanse avèk lapriyè. Tande, m ap kòmanse avèk lapriyè. M ap di Bondye mèsi. Tande, n ap di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou nou. Ou konprann sa m di w non? N ap di Bondye mèsi. Ke lentèlijans lenfini dirije nou, kondwi nou, oryante nou nan vrè wout lavi a. On fwa nou te, nou moutre m sa nou fè nan lekòl la jodi a, kisa m pral moutre nou nou menm? M pral moutre nou yon ti chan. Ok. Yon ti chante pou laglwa de. Repete non, Ose. Pou laglwa de Dye. Fòk nou pale kreyòl la. Kreyòl la se lang manman nou, se lang papa nou li ye. Fòk nou pale kreyòl la. M pral mennen nou Ayiti. Kounya la nou pral kòmanse fè mizik la. Non, m pa nan mizik jodi a, Jose. M pa nan mizik jodi a. Nou pral kòmanse chante an kreyòl. Tande? Kreyòl se lang manman nou. Non, m pa nan mizik. Paolo, sa w ap fè? Sa w ap fè jodi a? Hein? Ok, n ale. N ape tann ou. N ape tann ou. N ape tann ou Granmèt, kilè n a wè limyè w parèt. N ape tann ou. E ou menm Woodmason repete. N ap ret tann ou. N ap ret tann ou Granmèt, kilè n a wè limyè w parèt. N ap ret tann. Men Woodmason a Jose ap fè m ri. E ou menm Jose? M ap fè mizik la. Ki mizik w ap fè? Pou li ka fè byen. Pou l ka fè byen? Chante yon ti chante pou mwen ou konnen. Si w ap fè mizik, chante yon ti chante pou mwen ou konnen. Chante yon ti chante pou mwen, Jose. M ap tann, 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 m ap tann. Kiyès ki montre w chante sa? M ap tann. Sa yon chante w konpoze, Jose? M ap tann. Woodmason, Woodmason, e ou menm, di m, di m. Di m Woodmason. Chante nenpòt chante, chante nenpòt chante pou mwen. Chante nenpòt chante. Nenpòt chante ou konnen, chante l. Pou fè m plezi, pou fè manman plezi. O Letènèl, m sonje sou. Ou sonje sou Letènèl. Ah, chante, chante mizik la pou mwen, pou mwen. O Letènèl, nou, konsa w chante l? Pale, Jezi, pale, pale, Jezi ap vini. Ebyen, m di nou mèsi timoun. M di nou mèsi, m kontan, m kontan, m kontan. Cheri. Mèsi, tande. Wi. Ok, les enfants. M kontan wè nou, m kontan tande nou. Nou pase yon bon jounen. Mèsi, Fefe. Mèsi, mi amor. Mèsi. Ok. Ok, ok. Mèsi, ok. Ok. Mèsi, mèsi, José, chéri. Sa se José a Woodmason ki te pase yon bon jounen. Mwen prezante nou nan, ou konnen kanal la, se dekonsantrasyon. Dekonsantrasyon ap vini sou tout fòm. Wi. Avèk timoun yo. M di nou mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi. M ap tann nou. M ap tann nou.